Zanmi ann di le patriyòt yo bonjou, bonswa, sa pral depan de a kilè oubyen ki kote n ap gade videyo nou yo. Jodi a nou mennen w nan yon nouvèl avanti. Nou sòti Kanperen, nou konnen Kanperen yon ti kote apa, men nou pa vle rete sèlman ap montre w Kanperen, Kanperen yon ti kote apa. Nou pral montre w yon lòt depateman, se depateman Grandans, n ap rive Dichiti. Nou konnen Dichiti fè pa, se senkyèm seksyon nan komin Pestèl. Komin Pestèl, se la a ki regòje yon gran politisyen ayisyen ki se yon ansyen senatè nan repiblik la, le senatè Guy Philippe. Alò, se la nou pral mennen w jodi a. Nou pral mennen w al dekouvri la Grandans. N ap mennen w espesyalman nan komin, nan lokalite Dichiti, ki se senkyèm seksyon komin Pestèl. La nou nan wout la, kòm ou kapab konstate, n ap monte. Se bèl wout, bèl bagay. Anpil moun toujou konprann ke andeyò, lè yo pale de andeyò, se yon ansanm de kote ki, m ap di, ki enpe neglije. Wi, li neglije an kèlke sòt paske Leta pa tèlman twò rive sou nou, men moun yo òganize yo, gen bèl vi, gen moun yo konn sa yo rele viv, viv ansanm. Se sa k fè jodi a mwen fè videyo sa espesyalman pou m mennen nou al dekouvri Grandans. Sou wout la nou pral fè fas ak anpil abitan ki ap monte pral nan patiraj, sa k pral nan jaden, nou pral montre w ki bèl kote ki genyen Ayiti. Ayiti pa Pòtoprens sèlman, kòm nou toujou di, Ayiti se tout 10 depateman peyi a. E la nou nan mòn Janvye, n ap monte, anvan n rive Maslin, pou moun ki konn Kanperen byen yo, n ap monte Dichiti. Nou p ap ka kite w nan videyo a nèt jiskaske nou rive Dichiti, paske videyo a pral twò long, ou konn sa. Chak kote nou rive, n ap ba w yon ti bout imaj pou nou fè w viv evènman sila. Ann ale ansanm avèk mwen, nou pral montre w komin Pestèl nan depatman Grandans, espesyalman nan lokalite Dichiti, ki se senkyèm seksyon komin Pestèl, komin Pestèl la ki genyen lakay mesye Guy Philippe. Ann ale ansanm avèk mwen, nou pral fè w viv gran evènman sila. Ann ale! La nou nan lokalite Remon, lokalite Remon, la regòje 2 politisyen ayisyen tou, 2 depite de la Repiblik, se madam Ogline Pierre avèk mesye Bertin Augustin, nan lokalite lakay mesye dam sa yo ye la, paske la pou montre nou ke nou Kanperen se tout sa. Se pa anba lan plèn nan sèlman, se tout sa. Kòm ou kapab konstate, tout wout la n ap monte yon ansanm de montay, paske nou nan yon chèn de montay ke nou rele la chaîne de Plumouth. Depi nou rive anwo kan, nou kòmanse pran chèn de montay la pou nou rive jis nan depatman Grandans ki al kole menm avèk gran forè a pak Makaya, yo rele ansanm la chaîne de Plumouth. La n ap kontinye fè wout la ansanm avèk mwen. La nou toujou Kanperen. Kou nou rive kote Kanperen fini, n ap di w la Kanperen fini, la Grandans kòmanse. Men jiskaprezan nou ankò Kanperen, n ap monte la, nou espesyalman nan dezyèm seksyon komin Kanperen. Ann ale ansanm avè m, nou pral kontinye eksplore tout wout la. Ann ale ansanm avèk mwen. La, nou nan, espesyalman nou nan ranp. Nou konnen ranp se youn nan pi gwo montay ki genyen sou wout la pou nou jis, pou nou rive Dichiti. E la tou nou toujou fè fas ak anpil peyizan k ap monte pral nan jaden. Jodi a nou pa rankontre anpil peyizan pase sa paske ondirè nou te deplase enpe two ta. Li vin fè ke nou pa rankontre avèk anpil moun sou wout la, yo gentan ale nan patiraj, men nou rankontre ak de twa peyizan ki ap monte nan patiraj yo kanmenm, men kantite nou konn abitye jwenn dabitid la, nou pa jwenn avèk yo. Men m panse ke yo tout gentan vake nan aktivite yo, l fè bo tan. Sa nou nan, sa se tranblemanntè out la ki fè wout la tout dega sa, men pli de pèn ke de mal, wout la bèl ankò, nou kapab vake nan aktivite nou. La, n ap kontinye, n ap pral montre w yon bèl vi panoramik ki genyen lè ke w rive o tèt ranp, ou pral gade kòman ou kapab domine non sèlman plèn Kanperen an, poukwa pa la, la plèn dè Kay. Paske lè w rive nan tèt ranp, ou domine tout Okay, menm pase pa Manich, ou domine tout anlè a. Nou pral montre w sa, nou pral fè w wè vi panoramik la. Ann ale, nou pral kontinye eksplore ansanm avèk Andy le Patriote. Ann ale. Beats by Dutty. Te moun k ap fè yon ansanm de move zak nan peyi Dayiti, yo soti nan zòn, nan milye riral sa yo. W ap wè, w a pral wè ke gen yon ansanm de nèg ki nan, k ap kraze peyi a nan Pòtoprens, se moun andeyò sa yo ke yo ye, tandiske la yo rete vyèj, la yo rete inabite, y al gonfle kò yo yon sèl kote nan Pòtoprens, tandiske gen lavi nan peyi Dayiti, nan vil andeyò yo, nan milye riral yo, gen lavi. Lavi a vrèman bèl pou peyizan yo. Men, se vre yo gen dwa pa gen gwo mwayen, gwo lajan pou yo fè ansanm daktivite. Men, yo gen, omwen yo gen, yo travay tè, yo jwenn ti bagay pou yo manje, yo manje avèk trankilite. Yo gen lapè nan lespri yo. La, m panse ke ou menm k ap viv nan Pòtoprens, se swa ki se moun andeyò, ou kapab retounen lakay ou, vin gade kabrit, vin gade, vin gade mouton, vin plante yanm, vin plante patat, vin plante mayi, vin plante pwa. Konsa, ou kapab ede peyi a avanse. M panse ke la, si n ap byen gade, n ap gade. Sa se yon vi panoramik. Hein? Gade, gade yon peyi. Men peyi nèg mesye yo vle fini avè a. Men Ayiti ki yo di ki pa bon an. Èske nou wè peyi sa sanble ak yon peyi ki pa bon? Gade kòman m trankil sou tout wout Grandans lan la, m ap fè videyo pou m montre nou men kòman sa ye, men kòman sa ye. Men m pa menm pè ke yon moun ka menm pran, mande m, monchè ban m telefòn ki sou ou a, oubyen ban m aparèy ke w ap filme yo. Bon, m panse ke la, sa mande yon gwo refleksyon, sa mande yon retwospektiv sou lavi chak grenn Ayisyen, paske peyi a se yon bèl peyi li ye. Se nou menm Ayisyen ki pa mete nou an akò oubyen ki pa mete nou nan kondisyon pou nou viv nan peyi a, pou nou fè peyi a vin pèl dèzanti ke l te ye oparavan. Men lè w ap gade pil kote inabite sa yo, yo te ka fè bèl konstriksyon, te ka kreye bèl lekòl, yo te ka kreye bèl lopital, yo te kapab fè bèl, bèl enfrastrikti, mete inivèsite pou timoun yo kapab ale lekòl, mete, konsa lè yon moun soti Kanperen pou ale, pou al nan inivèsite jis Okay. Pafwa moun nan konn sòti jis Grandans pou l al nan inivèsite jis Okay. Wè, la yo se yon ansanm de kote inabite men ki ka fè anpil bèl bagay avèk soutyen Leta. Men malerezman nou gen yon Leta ki enpe fayi a misyon, nou gen yon Leta ki enpe neglijan, vin fè ke sa se yon ansanm de andwa ki rete k ap gaspiye. E pou m di w vrè, majorite tè ki genyen isit, majorite byen ki genyen nan zòn sa yo ke n ap gade la, se yon ansanm de tè, se tè Leta ke yo ye. Leta te kapab fè yon ansanm daktivite ladan yo, men ki rete ozabwa, p ap fè anyen, Leta rete la, l ap gade yo nan je, li p ap fè anyen avèk yo. Men, gen anpil bagay ki te ka fèt la pou amelyore lavi moun yo, ki te kapab ankouraje moun yo tou kite Pòtoprens, retounen lakay yo vin viv, ki te kapab fè ce qu'on appelle la décentralisation, paske se youn nan bagay ki te kapab itil nou anpil nan peyi a, desantralize peyi a, dekonsantre tout bagay nan Pòtoprens, voye enpe bagay nan vil, nan vil pwovens yo. Konsa, anpil moun ki t ap kite pwovens pou ale Pòtoprens, yo t ap oblije kite l. M panse se pa rapò a migrasyon sa a ki vin fè, gen sa ki vin fòme sa nou kapab rele bidonvil ki gen nan vil, nan kapital peyi a, ki pral kreye yon ansanm de ti kachèt ki te pral fò, ki pral vin fè gen yon ansanm de bandi. Men la yo pa gen anyen ka, pa gen, yon ansanm de kote inabite, tandiske Pòtoprens gen yon ansanm de kote se kay sou kay, moun yo abite moun sou moun, tandiske la a gade, pa gen anpil kay, w ap wè dat n ap montre w la, se youn youn kay ou kapab wè, sa la rete prèske inabite. Men la nou rantre nan yon lòt reyalite. La nou pral desann nan yon kote nou rele Tèt Tonbo. La sa nou egzakteman Katich, nou toujou Kanperen moun mwen yo, m ap di nou ke nou toujou Kanperen. Lè pou rive la, se tankou ou te sot deyò, ou ouvri yon frijidè, epi yon vapè glas bat ou. M panse se konsa l ye. Men depi ou rive sou tèt ranp lan, ou desann Tèt Tonbo, yon vapè glas bat ou. Paske la, ou gen yon lòt klima. Nou nan yon klima ki diferan pa rapò a klima ke nou sot viv la. Se yon klima ki vrèman, la vrèman fè fre. La moun yo, m panse ke li vrèman fè frèt. Moun yo, yo gen yon jan yo akomode yo avèk sistèm de vi sa. Yo gen yon kilti ke yo fè ki diferan avè nou. Anba, yo ap wè la, yo plante anpil viv, yo plante anpil yanm, yo plante anpil legim, e chou, kawòt, pwavwon, yo plante anpil bagay sa yo ki vin fè ke yo menm tou y ap viv yon vi ki vrèman bèl, yon vi ki vrèman, yo pa, si yo bezwen yon grenn lam veritab pou yo manje, si yo bezwen yon grenn bannann pou yo manje, yo p ap oblije al achte l, y ap jwenn li nan jaden yo pou yo manje, y ap jwenn li byen fre. Non se la, yo respire bon lè, nou wè ke genyen yon bèl kouvèti vejetal, gen anpil pye bwa, pa gen anpil kay, pa gen anpil endistri k ap fonksyone, k ap degaje vye gaz. Moun yo y ap viv. An reyalite moun yo y ap viv, se sa k fè, ou menm ki Pòtoprens ki petèt gen ti mwayen, ou kapab vini andeyò nan vil pwovens yo, achte ti kal tè, konstwi la, kreye ti biznis pou viv. Konsa ou kapab bay yon moun anplwa, ou kapab bay 2 moun anplwa. Ou menm tou ki nan dyaspora ki anvi viv Ayiti, ou pa bezwen dekouraje, pa regrèt fè sa paske gen kote ankò ki vivab. La nou Kanperen toujou, nou pral, n a pral montre w depatman Grandans, men nou poko rive Grandans, n ap avanse ansanm avèk ou. M panse ke se yon bèl eksperyans w ap viv la ansanm avèk mwen. Pou m pa di se yon tout premyè eksperyans. Paske se pa yon bagay ki fasil ke yon kreyatè montre w yon kantite espas konsa pandan l ap fè w viv lakay ou, l ap fè w viv Ayiti, yon Ayiti ke moun yo pafwa dyabolize, men se yon Ayiti ki pur, se yon Ayiti ki avèk, ki moun yo kapab viv. Paske n ap wè depi dat m ap mache la, m soti Kanperen pou m ale Grandans, nou soti, nou jwenn yon pòs komisarya depi nan vil Kanperen, nou pral jwenn yon lòt sou komisarya jis nan depatman Grandans, nan lokalite Dichiti. Tout wout ke nou pral n ap fè la, pa gen menm yon ti pòs, yon sou komisarya, pa gen yon grenn polis. Se moun yo ki ap degaje yo pou yo viv pou kont yo, pou yo wè kòman yo kapab mete sekirite kò yo pou kont yo. Yo viv, gen sa nou rele la fratènite nan mitan peyizan yo. W ap wè ke yo viv ansanm, pa gen, absans leta nan zòn sa yo te kapab fè zòn nan vi, pa gen, te kapab gen anpil bandi, men malerezman, erezman pou nou, pa gen bandi. W ap wè malgre pa gen leta nan zòn sa yo, men moun yo viv, yo mennen yon vi an pè, yon vi trankil. Ann ale, ann kontinye viv wout la ansanm avèk mwen. Nou prèske kite Kanperen, nou pral fè w montre w ki kote Kanperen fini e ki bò nou rive nan depatman Grandans. Ann ale anvan avè m, nou pral montre w sa. Ann ale. Zanmi entènèt, pou depi dat n ap kouri moto. Kameramann nan fè yon ti kout pou yo, pou yo wè mezanmi. Men kote n sòti, nou rive la, nou resi rive nan dènye limit Kanperen. La nou rive nan yon kote la yo rele l nan limit. Yo limite pa Kanperen pa depateman Sid pa rapò a depateman Grandans. Yo rele la nan limit. Nan limit se la te gen yon gwo bilbòd ki te make Bienvenue à la Grand'Anse oubyen Bienvenue à, wi, Bienvenue au département de la Grand'Anse. Men bilbòd sa byen lontan m wè li kraze, mwen pa wè l, mwen pa wè l ankò. Men se yon, se te youn nan siy ki te montre ke la mwen kite depateman Sid, mwen nan depateman Grandans. Ebyen, la nou sou, toujou sou wout nasyonal nimewo 7 la. Wout nasyonal nimewo 7 la, se wout ki relye depateman Sid a depateman Grandans lan. Men, la nou, mwen, kòm mwen sot di nou, nou, men, nou egzakteman, w ap gade la, se kote ki te make Bienvenue à Grand'Anse. La tou, se kote ki te make Bienvenue à Grand'Anse, men bilbòd sa yo, yo kraze depi byen dè tan. Men sa, nou, apati de la, zanmi entènot, nou nan depateman de la Grandans. La, nou pral, nou rive yon kote la, nou rele li Ravin Sitwon. Depi la, m panse ou kòmanse wè yon lòt bagay nan depateman Grandans. Si kameramann nan voye kout kamera nan zòn sa yo pou ou, la, w ap wè gen anpil bèl jaden, se yon ansanm de jaden yanm ke peyizan yo fè. Se youn nan depate, se depateman nan peyi Dayiti ki bay moun, ki bay plis viv alimantè, se anpil yanm, anpil bannann, anpil malanga, sa yo rele Karayib la, anpil mazonbèl, yon viv ki prèske an vwa de disparisyon, men depateman Grandans toujou bay sa. Yo bay, yo fè anpil kafe, yo fè anpil legim. Bon, an reyalite, se yon ansanm de moun ki konn sa yo rele travay latè, ki pou yo travay latè se premye bezwen yo, paske se la, se li menm ki aktivite premyè yo. Lè nou di Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl la, nou pral wè ke nou t konn montre w bèl jaden yo fè nan Kanperen, nan depateman Sid, men la nou nan depateman Grandans, ou kapab wè, se yon, gen yon ansanm de bèl kilti ke moun yo fè ankò, ki pral montre nou vrèman ke Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. La, m panse ke n ap viv ansanm avèk mwen, nou nan Ravin Sitwon, nou pral rive nan premye plèn ki genyen depi m soti nan la chaîne de Plumont pou m al Grandans, se premye plèn ki nou rankontre, nou rele li la, nou rele li, se premye plèn ki genyen, nou rele li, a, gade m bliye non li, m ap fè nou sonje li, Plèn Maten. Nou pral tonbe Plèn Maten, men la nou ankò Ravin Sitwon. Sa se yon baz ke y ap konstwi pou mete materyèl ki ap travay sou wout la. M panse ke sa se yon ansanm de bèl jaden yanm. M panse ke nou ap eksplore ansanm avèk mwen le département de la Grand'Anse ki se youn nan bèl depateman peyi a genyen. Se yon depateman ki regòje yon ansanm de peyizan ke ansyen moun, moun ki inyoran yo te konn rele moun sa yo gwo soulye, men se moun sa yo ki nannan kilti peyi Dayiti, se moun sa yo ki nannan agrikilti anndan peyi a, n ap wè ke yo pa janm chome, yo toujou ap travay, toujou gen jaden, yo toujou gen manje, yo toujou ap fè, ap ofri peyi a manje, ap ofri peyi, moun ki ap viv nan vil yo sitou, manje pou yo mete nan asyèt yo, paske 3 ka viv pou pwovizyon alimantè, viv alimantè ki ke moun yo ap manje an Ayiti, yo sòti nan depateman de la Grandans. Se sa k fè, w ap wè tout bò wout, tout arebò wout se yo fè jaden. Yo pa kite anyen, yo pa kite okenn ti kal tè san konstwi. Moun sa yo, an reyalite, yo se nannan peyi Dayiti. Ann ale, n ap kontinye eksplore avè m. Ann ale. La nou, kòm mwen sot di nou deja, nou Plèn Maten. Plèn Maten se prèske premye plèn ke w rankontre depi w kite Wokan, ou pran Maslin ki se chèn de Plumouth lan. Plèn Maten se premye plèn ki pi ou rankontre pou jiska pou anvan pou rantre nan depatman Grandans la. Nou Plèn Maten, nou ap avanse, se yon la gen yon klima ki vrèman agreyab, moun yo ki fè bon a viv. Gen la nou rankontre, n ap rankontre ak anpil elèv, se elèv nou. Bon, n ap gade ansanm avèk nou Plèn Maten. Se bèl vi, bèl bagay, bèl peyizaj, moun yo kapab viv. M panse ke si te gen, si peyi a, si Leta te pran responsabilite l, se yon ansanm de zòn ke Leta ta sipoze mete yon ansanm de enfrastrikti ladan l pou amelyore lavi moun yo, pou amelyore sante moun yo, paske moun yo, yo depouvi de yon ansanm de bagay, pa gen yon bon lopital, pa gen yon ansanm de bon lekòl, pa genyen bon, yon ansanm de bon magazen pou moun yo kapab achte sa yo bezwen. Moun yo se yon ansanm de peyizan ki ap liv, ki livre a yo menm sèl, k ap debouye yo pou yo konn kòman y ap viv. Men la nou toujou nan depatman Grandans la, nou nan toujou nan Plèn Maten, se youn nan pi bèl plèn ke nou kapab rankontre nan depatman Grandans. E la nou prèske rive Dichiti. Ann ale, ann kontinye viv eksplore ansanm avèk mwen tout wout la jiskaske nou rive nan depatman de la Grandans, ki se youn nan bèl depatman mwen di nou ke peyi a genyen an tèm de pwovizyon, an tèm de sa l genyen. La si n ap gade nou nan mache Plèn Maten, nou ap gade bèl ananas, bèl bagay. Lè n tounen n ap achte. Men m panse ke moun yo, yo travay, yo pote tout bagay. Tout sa ou wè la se moun, se nan jaden peyizan yo ke l soti. Bèl anana, bèl jouwoumou, yanm, bannann, tout sa yo se yon ansanm de kilti ke moun yo fè ki te kapab rantab pou avansman peyi a. Men malerezman, akoz pa gen wout, akoz pa gen ase mwayen pou moun yo evakye. Gade bèl karòt, yo se bèl bagay men lè w ap viv andeyò, bagay yo fèk soti nan jaden, moun yo manje bagay yo tou fre. M panse ke la, nou pral kontinye eksplore ansanm avèk ou. Men moun yo bezwen enfrastrikti mezanmi, moun k ap gade videyo sa yo, ede nou pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, ki kapab rive nan pi wo grade nan leta pou yo kapab wè ke zòn sa yo se yon ansanm de kote ki merite bèl lekòl, zòn sa yo se yon ansanm de kote ki merite bèl lopital, zòn sa yo se yon ansanm de kote ki merite yon ansanm de gwo bèl klèb, bèl nayklèb pou peyizan yo kapab, apre yo sot nan jaden, apre yo sot fè yon pil tan ap travay tè pou yo kapab viv, rilakse yo, paske se vre yo travay prèske, m mèt di yo prèske travay 24 sou 24, men yo t ap gen yon ti tan pou yo rilakse yo, men leta, moun nan sektè prive a, gade bèl bèf, gade bèl bagay, moun yo, yo fò m di w sensèman, se yon ansanm de peyizan achane ki kwè nan travay tè, ki kwè nan agrikilti, ki kwè nan elvaj. Gade bèl chèn de montay, bèl montay, bèl bagay. M ap di nou ke Grandans se yon depatman ke nou renmen anpil. Se yon depatman ke ki mande pou nou ta eksplore l. Se yon depatman ki mande ke chak grenn moun k ap viv ann Ayiti ta sipoze rantre vin di, ok, bon m al vizite depatman Grandans. La gen yon klima ki vrèman fre. Li mèt fè cho, solèy mèt ap klere byen cho, ou menm la nan Grandans, m panse ke ou fre. La nou rive nan yon lòt konpatiman, se yon kote ki vrèman, pou nou pale de li, la nou rive Glas, larivyè Glas se youn nan rivyè ki trè enpòtan nan depatman Grandans, se youn nan rivyè dan le tan avan wout la te fèt ki te konn bay anpil pwoblèm, lè ou wè moun yo prale nan Grandans lè y ap sòti Pòtoprens, lè rivyè sa desann ki te konn fè yo fè 2 ou 3, 4, 5 jou pou yo pa ka travèse l, men jounen jodi a ki plizoumwen amelyore, byen pli de pèn ke de mal, nou jwenn sa, yo fè pon sou li. M panse ke nou la n ap di mèsi a gouvèneman ki te fè pran inisyativ ki te fè wout sa, se te sou kòmanse sou gouvèneman Preval ki ta pral fini sou gouvèneman Joseph Michel Martelly. M panse ke la n ap kontinye eksplore depatman Grandans. Ann ale ansanm avèk mwen, n ap kontinye. Nou prèske rive Dichiti. Ann ale! Malerezman, nou pa genyen yon dwòn. Si n te genyen yon dwòn, nou ta pral, nou t ap montre w, t ap voye dwòn nan al montre w ke bèl basen ki genyen, gade, la nou rive la, nan yon kote yo rele Tou Kannari, dan lepòk. Moun ki konn Grandans byen yo, yo konn byen sa m ap di la, nou rive nan yon kote la yo te rele, non sèlman w ap jwenn 2 konpatiman ladan l, te gen Tou Kannari, la te gen Fanm pa dra. Lè yo pale de Tou Kannari e Fanm pa dra, se te kote sa ki te pi danjerez nan wout Grandans. Men la, avèk evolisyon, avèk wout la ki vin konstwi, ke m panse gen yon amelyorasyon ki fèt, li pa danjerez ankò. Se vre yo kapab wè ke gon yon woche ki vrèman eskape, men kanmenm gen bèl wout, ou p ap pase nan yon ti koridò ankò. Se bèl bagay. Nou pral rive Dichiti, moun mwen yo, ke la nou pral, n ap kapab konstate, nou gen vi panoramik lan. Se yon bèl bagay, n ap fè yon ralanti pou ou, nou pral fè yon montre w kòman sa ye nan kolin yo, kòman sa ye nan vale yo. Kameramann nan fè yon ti desann, al fè yon ti videyo pou moun yo, pou montre moun yo kòman sa ye nan ansanm de vale, yon ansanm de chèn de montay ki vrèman fè depatman Grandans sa ke l ye a, fè depatman Grandans vin youn nan pi bèl depatman pou mwen ki gen nan peyi Dayiti, non sèlman avèk klima l ke m renmen anpil, ki se yon klima ki vrèman fre, frèch, kote pa, solèy la mèt ap frape fò, ou lè w Grandans ou pa menm konn si gen gwo solèy, paske li gon toujou gon ti van k ap soufle, e n ap wè ke yo gen yon tè ki vrèman rich tou, yon tè ki vrèman fètil, m panse ke se sa k koz tè a li vrèman fètil, se pa rapò a ti seren ke yo jwenn chak maten e pou tè a kapab jwenn ase eleman nitritif pou l fè plant yo, paske yo menm yo pa genyen kanal pou yo awoze plant yo menm jan avèk nou nan Kanperen, yo jis kontante yo de efè nati la. Men sa pa anpeche ke yo gen youn nan tè ki, yo gen tè ki pi fètil ki kapab genyen nan peyi Dayiti, youn nan tè ki pi fètil ki kapab genyen nan peyi Dayiti, se tè Grandans lan, paske yo pa bezwen anyen pou yo fè bèl jaden. Depi yo mete jaden an nan tè a, yo retire hay vye zèb ladan l, y ap fè bèl jaden. Ann ale, nou rive, nou sanse, nou prèske rive nan Dichiti, nou pral montre w kòman sa ye, kòman sa ye Dichiti, e se la tou nou pral montre w ke se vre se senkyèm seksyon kominal nan komin, se senkyèm seksyon kominal Pestel, se, men li gen anpil bèl enfrastrikti. Malerezman, Jovenel, prezidan Jovenel Moïse te konte fè Dichiti vin yon komin apa antyè, malerezman ki pa t gentan fèt, men li gen tout sa ki genyen la, ki kapab yon komin ta dwe genyen, ou jwenn li nan Dichiti, bèl lopital, bèl lekòl, yo gen sou komisarya, yo gen tribinal, yo gen tout bagay ki kapab, ki te kapab fè yo komin. Malerezman, yo pako ka komin, men yo toujou fè pati senkyèm seksyon komin Pestel. Kòm nou te di w deja ke Pestel se la regòje youn nan pi gwo, youn nan gwo politisyen peyi Dayiti genyen, youn nan gran politisyen ke yo konsidere kòm yon revolisyonè, se mesye Guy Philippe ki se yon ansyen senatè eli depatman Grandans, men jounen jodi a ki ap viv lakay li nan Pestel. Se vre nou pa pral rive bò lakay Guy Philippe, men nou pa p rive egzakteman nan lokalite lakay Guy Philippe, men nou toujou nan komin lakay Guy Philippe, se komin Pestel, nou nan depatman Grandans, nou nan senkyèm seksyon komin Pestel, nan lokalite Dichiti. Ann ale, nou pral kontinye viv eksperyans sa. Ann ale ansanm avèk mwen. Waw, sa se mache Dichiti a. Bèl bagay. Wè, yo gen pwòp mache pa yo, bèl mache. W ap gade la, depi w ap kòmanse rive la, w ap wè, la w ap rantre nan Dichiti. La se, nou egzakteman Dichiti, nou nan senkyèm seksyon komin Pestel, nan lokalite Dichiti, mezanmi. Nou ap viv eksperyans sa ansanm avèk Andy le Patriote, k ap fè w viv lakay ou, k ap fè w viv Ayiti, k ap montre w chak jou bèl kote ki genyen nan peyi a. Ann al ansanm avèk mwen, nou pral eksplore Dichiti, nou pral montre w bèl lekòl, nou pral montre w bèl lopital, nou pral montre w ke Dichiti genyen tout konpatiman ki posib, tout konpatiman ki ta dwe fè l vin yon komin, malerezman ki poko kapab yon komin. Ann ale, nou pral fè eksperyans sa ansanm avèk mwen. Ah, mezanmi, kòm m ap di nou, la nou Dichiti, gade, se nou ti rantre wi. Wout fèt, bèl wout betone. Nou pa sou wout nasyonal nimewo 7 la ankò. La nou kite wout nasyonal nimewo 7 la, n ap rantre nan yon, nou nan yon riyèl nan seksyon kominal Dichiti, mezanmi. Se bèl bagay. M panse ke Dichiti merite plis. Dichiti merite ke chak grenn moun ta dwe vin fè yon vizit pou yo vin wè ansanm avèk nou ke Ayiti genyen bèl kote toujou. Ayiti, Ayiti se pa Pòtoprens. Ayiti, bon, m ap di ke mwen menm pèsonèlman, menm si yon moun ta peye m lajan pou m al viv Pòtoprens, l ap difisil pou m al viv la, men mwen ta prefere vin viv nan ti milye riral mwen, vin eksplore ansanm avèk nou milye riral yo. Kòm mwen te di nou deja zanmi entènot, nou deja rive Dichiti. La nou nan, nou egzakteman nan pawas Mari Madlèn Dichiti. Kòm mwen di nou, Dichiti se senkyèm seksyon komin Pestel e nou konnen komin Pestel se yon komin nan depatman Grandans. La nou nan pawas Mari Madlèn la. Bèl bagay, bèl achitekti. Nou monte la pou nou pa vin montre w bèl konstriksyon, bèl legliz. Nou monte la jis pou nou fè yon kout kamera pou nou montre w ke, pou nou vin fè pou yon vi panoramik pa rapò a hotè ke nou sitiye nou, epi avèk rès lokalite a. La, kameraman, si w fè yon kout kamera pou moun yo, y ap wè ke se vrèman nan yon bèl kote nou sitiye nou la. La nou egzakteman a la hauteur de Dichiti la, w ap wè gen anpil bèl konstriksyon, w ap wè anpil bèl jaden, se vrèman yon bèl bagay. Kòm mwen di nou ke la se pawas Mari Madlèn de Chantilly ki dirije pa Pè Sent Kwa yo. Ebyen nou pral kontinye avanse, nou pral fè yon lòt eksperyans, nou pral kontinye fè w viv eksperyans yo. Rete la, pa ale e pa neglije pataje videyo a pou fasilite plis moun kapab wè nou. Ann ale, nou pral montre w rès bagay yo. Kameramann nan, gade yon bèl lopital menn. Nan yon seksyon kominal, n ap pale de yon seksyon kominal, senkyèm seksyon kominal komin Pestel la, nou Dichiti, sa se yon bèl lopital, bèl bagay. M panse ke Dichiti merite anpil atansyon. Nou sipoze mete yon atansyon espesyal sou Dichiti paske Dichiti di sa l di a an tèm de enfrastrikti. Yo gen enfrastrikti pou yo ta komin. Men, se pa sa mwen vin plede jodi a. Mwen vin, mwen fè videyo a jis pou montre nou ke e trè souvan, gen yon ansanm de kote ou tande y ap pale de li nan peyi Dayiti. Ou ka konprann se yon seri de kote ki pa bèl, men se yon ansanm de kote ki vrèman bèl, ki gen bèl wout, ki gen bèl bon klima, ki gen bèl kay, yon ansanm de bèl bagay ladan l ki kapab sisite w vin vizite la. Nou, kòm nou kapab konstate la, m toujou Dichiti mezanmi, ou mèt wè tout bèl bagay sa yo, m pa Pòtoprens, m pa nan lavil Okay, ni m pa nan vil Jeremi, la mwen toujou Dichiti nan senkyèm seksyon komin Pestel. La m panse ke mwen ap fini videyo a. Nan, paske se objektif mwen se te montre nou Dichiti nan tout entegralite l, e sa ke l genyen, montre w bèl wout, bèl kay, bèl lekòl, bèl legliz e li genyen. M panse ke m pral fini videyo a, men avan m fini videyo a, m ap di chak grenn Ayisyen, li lè pou nou pran konsyans, li lè pou nou konprann ke nou gen yon peyi ki bèl, nou gen yon peyi ki vyèj, nou gen yon peyi si moun, si nou deside mete tèt nou ansanm, ki kapab tounen yon pèl, kòm nou te rele otrefwa la perle des Antilles. Nou gen yon peyi kote nou bezwen de envestisè prive etranje ki pou vin envesti, ki pou kreye anplwa pou moun yo kapab jwenn dyòb, pou yo kapab fè ti kòb. Se sa k fè, ou menm ki lòt bò, ki nan lòt bò nan peyi blan k ap travay, ki gen mwayen, vin envesti an Ayiti. Ayiti se peyi m, se peyi w, se peyi nou tout. Ayiti pa pou yon sèl moun, Ayiti se patrimwàn tout moun, tout Ayisyen, tribò babò, nenpòt kote w ap viv nan lemond antye, men rasin ou rete konekte avèk Ayiti. De se fè, m panse ke nou rive nan pozisyon pou nou fini avèk videyo a, paske nou pa ka rete ankò. Nou espere ke chak moun ki tonbe sou videyo sa, ou kapab kontanple bèlte Ayiti, tout kote Ayiti ki gen yon ansanm de potansyèl, ou kapab analize men kisa ke m kapab fè. Paske se nou tout ki pou mete men nou nan pat la pou avansman peyi Dayiti. Nou pa prale pou nou pa remèsye chak grenn moun ki te pran tan yo, pran san yo pou yo te koute nou. N ap di chapo ba pou ou. Ou gen yon bagay ke ou kapab fè pou nou, se ede nou pataje videyo a pou ede pou fasilite plis moun wè bèlte Ayiti, ki kantite kote Ayiti genyen ki vyèj ankò. Nou pa prale tou pou nou pa voye yon gwo kout chapo pou ou menm mesye Ebal Kouachi, nou salye w frè m. E n ap mande chak moun ki tonbe sou videyo sa pou yon premye fwa, sou chanèl sa pou yon premye fwa, abòne, like, pataje videyo nou yo. Se meyè fason ou kapab ede nou. N ap prale, n ap kite w avèk ti pawòl sa a. Ayiti, autrefois la perle des Antilles, men jounen jodi a nou konprann ke gen yon ansanm de bagay ki fè nou pèdi.